Gen anpil moun ki di ke fòk yo arete pastè Marco. Bon, nan yon peyi òganize, yo te ka arete l, men nan yon peyi òganize tou, yo pa t ap kite sa rive. Moun ki di pou yo arete l lan, bon m poze w kesyon kounye a. Poukisa yo arete, pou mande pou yo arete pastè Marco? Ou p ap reponn mwen. Ok, mwen menm, m ka di pou ki enfraksyon. Si yo ap arete pastè Marco, yo ka arete l paske li te ensite moun yo pou mennen yon kote ki gen zam san lapolis pa t dakò akonpanye l e men sa k rive. Tande byen lasosyete. Tande! Men tout moun kale yo, m si ke yo granmoun. Se pa timoun yo ye, yo granmoun. Sa di yo gen chwa pou yo te ale, gen chwa pou yo te ka pa ale. Men, èske jisteman, tout moun ki ale yo, te konn poukisa yo te ale? Tande. Tout moun ki ale yo, èske yo te konn poukisa yo prale, nan kisa ke yo prale? Sa ankò se yon lòt kesyon. Men, si w ensiste w di, fòk yo arete pastè. Ok, arete l, poukisa? Moun yo gentan mouri. Ant arete l, mete l nan prizon, epi di pou akonpanye fanmi viktim yo, sa w prefere? Tande, tande, tande wi! Paske ou wè lè w ap fè analiz, sa ka mande w tan pou reflechi, pou vini ak yon pwopozisyon oubyen yon solisyon oubyen pou pwopoze yon bagay kèlkonk. Oubyen pou jwenn yon bagay ki plizoumwen kòrèk. Si w mande pou yo arete l, poukisa? Paske li mennen moun yo a la boucherie. Ok. Tande wi. Men, lè yo fin arete l, e kadav yo, e moun paran viktim yo. Dayè pèsòn pa konnen èske bandi yo ap remèt kadav yo. Sa ankò se yon lòt deba. Tande wi. Pèsòn pa konnen èske bandi yo ap remèt kadav yo. Sa ankò se yon lòt dosye. Kounye a, si yo remèt li, kiyès ki pral fè antèman yo? Paske ou pa ka, bon m di w, pafwa nou reflechi paske nou sou rezo n di sa n vle. Nou di sa n vle dèyè yon telefòn nou di sa n vle, men n pa reflechi. Ok, an n di ke yo remèt kadav yo. Se si ke Marco pral gen responsabilite pou l ede fanmi yo. Si l nan prizon èske l ap kontinye ap ka ede? Sa se youn. Sa se youn. Tande wi, sa se youn. Sa vle di ke si w mande m èske yo mèt arete Marco, m ap di non, poukisa? Kounye a w di non TT, li pa t dwe fè l, men li pa t dwe fè l. Men kisa ou menm ak leta nou pwopoze? Paske son, bon, ou konn sa k pase la, ban m di w sa k pase byen. M te di sa nan yon pòs maten an. Peyi a tèlman kraze nan men nou, nou oblije ap chèche yon sovè. E kèlkeswa moun ki pwopoze nou yon bagay, nou kouri mache ladan l. Paske nou pa gen moun k ap panse anyen pou nou. Sinon nou te mèt mande pou nou ka mande arete Ariel. Ariel tiye plis moun ke Marco lontan, lontan, lontan. Dayè, moun sa yo t mouri a se Ariel ki tiye yo. Paske si Ariel t ap dirije, pa t ap gen moun sa pou nou t al nan Kanaan. Paske lide pastè Marco a li bon. Se finalite a. Se jan l fè l la t pa bon. Men lide a li bon. Kounye a w gen dwa toujou di wi li fotif, wi li gen responsabilite l. Men atansyon, pa kouri sèlman brandi sou pastè Marco kòmsi sèl dyab la, epi w inyore responsabilite de nos dirigeants. Ban m di w yon ti bagay. Dayè w wè, lojikman, lojikman, mèsi, omwen, Omwen li eseye. Evelyne Patricia Sajou. Eyo, depi w parèt lè w wè se yon gran plantè. Bon m di w. Bon m di w sa k pase. Men poukisa leta konplis. M ap fini la. Ann di ke pastè a li ekri lapolis, lapolis pa reponn. Lapolis di ke li pap ka akonpanye pastè a. Lojikman, lapolis te dwe bloke mach lan. Se konsa leta fonksyone wi. Puiske pa gen otorizasyon pou l fèt, ou estime, paske se ou k ap dirije, ou estime ke non, li pa bon, ou bloke l, ou pa kite l fèt. Men kisa m di w. Menm polisye sa yo, kounye a w ap pran pòz, o n te di n p ap kite l fèt, men atansyon. Si nou pa kite l fèt, si n, ok, si nou di nou p ap akonpanye l, pa kite l reyalize l. Kounye a l reyalize l, kisa polisye yo t ap tann? Polisye yo t ap tann menm jan avè m, on mirak. Tande byen wi! Polisye yo menm jan avè m t ap tann mirak nan men pastè a. Paske yo menm yo pè bandi yo. Yo pa ka atake yo, e nou wè sa. Kounye a sa k pase? Alòske yo gen cha blende yo t kanpe Edouard Laurent, yo pa akonpanye yo. Alòske m ap tande nan yon voice, pastè a te mande pou yo akonpanye l. Yo pa akonpanye l. Ebyen, si nou estime ke, tande wi, si nou estime ke li pa t dwe fè l, tou bloke l. Tou bloke l, kòmsi pa kite l reyalize l. Si l reyalize l, alòske n te gentan imajine ap gen fyasko, men n kite l rive la, se paske nou pa gen dimansyon pou n reflechi peyi. Paske lè w se dirijan, fò w antisipe sou aksyon yo. Se sa k fè yo di w dirije se prevoir. Fòk ou antisipe. Antisipe vle di, mwen gentan wè si l al Kanaran ap gen yon katastwòf, ebyen mwen antisipe m bloke pwosesis la. Men si nou pa t fè ankenn demach, kounye a se lè sa rive, epi nou tout pran, nou tonbe pale anpil, etsetera, bagay, kounye a o n ap arete, arete pou fè kisa? Arete pou fè kisa? Si n t ap arete, m pa gen pwoblèm non, nou ka arete Marco. Men fò n tou pase pran Frantz Elbé, pase pran Emmelie Prophète, pase pran Ariel Henry, met tout nan prizon. Paske yo pa itil anyen. Kote majistra komin nan? Menm yon nòt. Menm pas une note. C'est l'irresponsabilité première de l'État. Paske si nou di ke nou pap akonpanye l, epi nou konstate misye vle kòmsi vyole lalwa, nou te ka bloke l. Menm si gen kritik men n bloke l, nou mete, nou drese, nou mete wout la, nou mete baraj polisye, etsetera, di non n pa prale. Paske n konnen ke li pa posib pou n rive Kanaran. Se konsa leta fonksyone wi. Kòmsi popilasyon sivil la toujou vle fè de bagay wi. Epi leta estime li di non, jan w ap fè l la l pa bon, w pap ka fè l. Se twòp dezòd gen nan peyi a, pa gen lòd, kòmsi tout moun fè sa yo vle. Se pou sa w peye leta. Dirijan, lè m di leta, se nou wi. Men, les dirigeants de l'Etat. Se pou sa wi yo ap touche. Paske gen bagay kòmsi sosyete a vle fè. Epi leta li menm ki ap panse pou bòn mach peyi an, li di a, jan w vle fè bagay la, li pap bon konsa. Si w ensiste pou fè l, lè sa a, jisteman, leta itilize mwayen ke l genyen pou l fè respekte sa w pa vle respekte a. Men w pa ka tann se lè malè a fin rive, epi kounye a w pral kòmsi ou kite bourik fin pase, w pral bat sa k pay. Sou blòf ou ye. Sa vle di ke Ariel Henry, Emmelie Prophète Milcé, Frantz Elbé, yo tout gen responsabilite pa yo, e m sur si mesye sa yo pa korije kaye yo, to ou ta yo ap pran prizon kanmenm. E yo ap pran prizon pou krim ke yo poze nan peyi a. Premye gwoup moun ki pral pote plent kont yo se moun Kafou Fèy, moun Savann Pistach. E wi, yo t ap di sa, yo, misye di ke, gon zanmi di, si yo te bloke tout moun, men moun yo t ap di ankò, e leta pa vle yo detwi gang. Ankò yon lòt deba. E sa m ap di w, nan analiz, w ap jwenn yon pakèt pwen. Dezole. Ke w ka analize sou yo. Efektivman, sa l ap repete sa w di an. Men lè w ap dirije, fò w prevwa. Kounye a, men sa k ka rive. Lapolis pa t dwe abandone nèg yo. Paske bandi yo pè lapolis. Sa di, pwiske moun yo dakò ale, te dwe gen menm 2 cha lapolis ki akonpanye yo. Ann imajine, si se te yon manifestasyon kont Ariel, tout lapolis t ap mobilize pou kontrekare moun yo. Èske w konprann sa m di w la? Se pou montre w wi nan ki dimansyon l rive. Sa vle di ke pwiske leta li di ok, si nou kanpe l, moun yo pral di ke se paske n pa vle kòmsi kraze gang. Ok, pa gen pwoblèm non, moun yo devan, nou dèyè. Bon, nou tout rale kò n al kache, kounye a kou katastwòf la rive nou tout ap pale fransè. Sou blòf nou ye, nou pa ka fè sa. Nou pa ka fè sa. Paske m ba w garanti, si te gen omwen 2 cha ki te akonpanye moun yo, pa t ap gen tout katastwòf sa ki rive. Pa t ap gen tout dega sa ki rive nan peyi a. Se sa m t ap pale avan yè de diferans ant operasyon e entèvansyon. Dan se ka presi, donk, lapolis te sipoze entèvni pou te limite lè dega. Donk lapolis konplis. Lapolis konplis. Paske otomatikman ou tande anpil kout bal ap tire, ou konnen moun yo pa gen anyen nan men yo, ou te sipoze entèveni pou te limite dega. Si omwen te gen 2 cha ki entèveni, alòske yo te kanpe la yo pa t ap fè anyen. Lè moun yo pase, yo mande pou cha akonpanye yo, yo pa akonpanye yo. Sa di si yo te akonpanye yo, t ap gen moun mouri wi, men te ka t ap gen mwens moun mouri e te ka gen bandi tou ki tonbe. Se yon pakèt mechan nou ye. Ok? Fò n pa fè sa. Pastè Marco responsab, men leta osi li responsab. Se yon peyi difisil Ayiti zo. Bonswa tout moun, m ale m kontan te pale avè nou.